mwen salye medya yo, mwen salye tou moun k ap fè rezistans pou lite kont gouvènman sanginè Ariel Henry a. E jodi a nou rive nan yon kafou ki ekstrèmeman enpòtan e se youn nan kafou ki pral make evenman peyi Dayiti. Nan ki sans? Gen anpil moun jodi a k ap pale de Guy Philippe, revolisyonè bò katedral. Men m pral fè yon diferans pou nou ke nou vle konprann. Jodi a nan batay k ap fèt kont Ariel Henry an, nou gen 2 gran lidè ke nou wè k ap goumen nan moman la kont Ariel Henry. Se Doktè Maurice Jean Charles e avèk Senatè Guy Philippe. E gen yon diferans tou ant Moïse Jean Charles avèk Guy Philippe. Moïse Jean Charles se yon lidè politik. Se yon moun ki genyen sa yo rele yon matirite politik. E chak pyon ke misye deplase, ou wè pyon yo bay rezilta. E m ap pwofite okazyon tou pou m di w tou, se yon nèg ki kwè nan momentum anpil. Lè pou l fè silans, li fè silans. Lè pou l frape pye l atè, li frape pye l atè. E w ap gade ke Moïse Jean Charles frape pye l atè fò nan moman yo la. Pa gen okenn lidè sou beton. Pa gen pèsòn moun sou beton an. Sa vle di ke, eskize, gen yon diferans ant Moïse avèk Moïse, avèk senatè Guy Philippe. Moïse ap atake beton. Moïse pa gen zam. Alright! Moïse pa gen zam. Moïse kwè nan la dialektik. Li kwè nan yon batay ke l ap fè kont anbasad yo. Kont anbasad Kanada, kont anbasad Etazini, kont anbasad Lafrans. E sa k fè ke gwo batay ke Moïse Jean Charles ap fè a, nou felisite l e nou kanpe dèyè l. De kote, Guy Philippe pa menm jan ansanm avèk Moïse Jean Charles. Guy Philippe, li pa fò politikman palan, menm, men militèman, Guy Philippe fò. Moïse ap pran beton, Guy Philippe ap reflechi kòman pou bay advèsè a kou. Gen anpil moun k ap di konsa ke Guy Philippe se yon revolisyonè bò katedral. Mwen m pa ret kwè sa. Ou konn kilè m pral kwè sa? Si mwa mas la antre, Guy Philippe pa met pye l atè, li kite fòs entènasyonal la rantre, li pa gentan pran Ariel Henry, lè sa mwen menm, m ap wè Guy Philippe se yon moun ke Ariel achte, gouvènman ameriken an achte tou. E gen yon lòt kalkil ki enpòtan anpil ke anpil moun pa konprann sa k ap pase jodi a la an Ayiti. Gouvènman Etazini Damerik yo pè yon sèl moun. Yo pè senatè Moïse Jean Charles. E gen anpil moun ki panse ke le fèt ke Ariel la a, se kòmsi ke Ariel se pouvwa l renmen. E pa vre! E pa vre la nasyon! Se pa pouvwa Ariel renmen, men Ariel telegide pa Lèzetazini Damerik. Le poukwa? Akoz de Moïse Jean Charles, yo poko wè yon lidè pou yo mete anfas Moïse Jean Charles nan eleksyon. Sètadi ke yo eseye plizyè kandida deja, m pap site non, yo wè yo pa fè pwa, yo wè ke si y al nan eleksyon avèk Moïse, Moïse ap kale yo. E yo pè si yo ta fè eleksyon pandan 1 an Ariel monte a, pandan 2 zan Ariel monte a, y ap pèdi kontwòl peyi a, paske otomatikman ke Moïse Jean Charles genyen eleksyon an, se koperasyon Sid-Sid, se koperasyon avèk Lagrann Chin, se koperasyon avèk Larisi, se koperasyon avèk Lèzeta afriken, se antant avèk le Venezuela, donk sètadi ke yo pè Moïse Jean Charles. E yo tèlman pè, gouvènman Etazini a bat pou Ariel fè 2 zan, 3 zan ankò. Mwen te lanse yon mesaj bay gang yo. M te lanse yon mesaj bay Izo. Byen ke m pa renmen Izo, m ap di sa klè. Mwen te lanse yon mesaj fwa dènye bay Ti Lapli, bay Jeff Kanaran. M te lanse l bay Kokorat 100 Ras. Mwen te lanse mesaj la bay tout moun sa yo. M te di yo konsa ke M pa kwè ke nou ase enbesil pou chak fwa ke André Michel ap fè kalkil politik li, li mande pou entèvansyon rantre Ayiti pou al elimine Ti Lapli, pou al elimine Izo, pou al elimine Lanmò 100 jou, pou al elimine Vitelòm, elimine Gabriel, elimine Chen Mechan, elimine Babekyou, elimine Krisla. Sa se wòl gouvènman sa a avèk.